Yo di m se Freda an pèsòn fi a ye. M di w m anndan yon chanm. E men ou pa nòmal, ou pa vin sou mwen kòm se Blondedy ki vin sou mwen. Ou tou de blan, yon mouchwa woz mare nan tèt ou, epi ou kenbe m ou di m ann ale nan jaden. Epi lè m antre nan jaden an, mwen fri, fri, kòmsi mwen lam. Abondans, richès. E zaboka, mwen ap tonbe, tonbe. Go a little overexposed on that one. That's a beautiful dream. Yon bèl rèv. Epi yo di m konsa ke se pa Blondedy ki la, se Freda ki la. You want me to be a little bit overexposed? Epi m di men m pa se Freda. Yes. All right, let's do on the lights. Let's go. We have a special thing for you. Don't go, don't go. Rete la paske nou gon bagay k ap vini tousuit pou ou. Rete la. Mesye Smith, mwen se Julie Armand, se mwen menm ki pral reprezante w sou dosye w la. Ok, ok, chita. Ok, chita. Li enpòtan lè w se yon atis, ou se anbasadè peyi a. Men e kominote k ap kanpe dèyè w la, fò se yon jan pou sipòte yo. Zile, yo pè zile, yo pè zile. Zile, yo pè zile. Mwen di m pi konn chante yo fache. Zile, yo pè zile. Mwen di mwen pi anfòm yo fache. Chante pou yo, cheri. Gen de bagay ki rive on fanm ki ka make tout lavi a. Gen eksperyans ou fè nan lavi, de bagay pa ka janm bliye. Gen de bagay ki rive on moun, li ka make tout lavi a. Gen eksperyans ou fè nan lavi, de bagay ou pa ka bliye. Rele manman pou mwen, rele papa pou mwen, rele fanmi pou mwen. W a di yo m sove. Rele, rele manman pou mwen, rele papa pou mwen, rele loulou pou mwen. Di yo pè zile, zile. Yo pè zile. Yo wè djaz la yo fache. Zile. Yo pè zile. Menm anbalaj mwen yo, se de jèn ayisyen ki fè yo. Se de jèn ki an Ayiti, k ap chache travay, nou kreye travay. Paske jan m toujou di l, li enpòtan lè w se yon atis, ou se anbasadè peyi a. Men e kominote k ap kanpe dèyè w la, fò se yon jan pou sipòte yo. E m panse se gen anpil moun ki isit, ki toujou ta renmen achte, ki ta renmen ede. M panse lè yon moun achte yon chapo nan zil, yon chapo konsa vann 15 dola. Yo di ke chak bagay yon moun achte andedan l sipòte yon jèn an Ayiti. Paske se jèn ayisyen k ap travay pou zil. Nou pa pran lòt moun k ap travay pou zil. Wi, tankou sa yo. M al nou tounen konsa, m jwenn yon ti granmoun, m jwenn yon ti granmoun chita devan lotèl la, l ap fè yo. Men yo, men yo manman, men yo. Wi. So kounye an, lè m rive, lè m rive devan otèl la, m jwenn yon ti granmoun chita k ap fè yo. M mande, papi, konbyen kòb ou ka vann pa jou? Li di m, a gen de jou m pa vann menm, men gen de jou m gen dwa vann pou yon 20 dola, 30 dola. M di l, ok, jodi a, ou p ap vin chita deyò bò lotèl la ankò pou fè yo. W ap fè sa, m ap mete w yon kote, w ap fè yo pou vann zile sèlman. Li di m ok, epi li fè yo. Mwen gentan, li tèlman gentan fè yo vit, mwen jwenn, pandan m ap sot jwe Pòsali, mwen mete nan malèt mwen, pou m vin fè grand ouverture la. Se rèv la se ti granmoun nou yo. Yo menm ki kanpe ak tout kouraj yo. Gade genyen sa yo tou. Tankou sa yo. Ou wè yo? Genyen diferan tip de sa. Wi. Ou wè chak sa w achte nan zile, ou pa achte sèlman pou met lajan nan pòch ani. M pa pral di w ap met lajan nan pòch ani, m p ap fè manti sa. Wi, ou achte pou sipòte Ayiti. Se nou pi bèl fanm yo fache. Yo pè zile, yo pè zile. Chante pou yo ankò. Se diri kanal la menm. Nou konn, wi, li soti bò kanal la. Nou konn kijan nou te travay di pou kanal la. Lè m t ap travay sou kanal la, m te di tèt mwen, kijan m pral ka fè itilize travay peyizan sa yo pou nou mennen yo yon lòt kote. Enben, se konsa m ka fè l jodi a. Jodi a, fò m di w ke m gen plis ke 300 peyizan k ap travay diri pou zile, pou dire zile. On moun ka achte, w ap wè la gen anpil gwo sak, on moun ka achte an gwo, ou ka achte an detay. Mwen, gen yon bagay ankò m ap ouvè, yon bagay ki rele ti machann zile. On moun ki Ozetazini, ki pa gen papye travay, yo koupe papye travay ou. Depi w rele Zile Boutik, ou pale avèk mwen, n ap fè on bagay avèk ou kote ke ou vin on anbasadè ti machann zile. Nou ba ou, nou ba ou pwodui pou on ti pri, kote ke pou fè kòb pa w. Ou pa ka al travay, men ou ka itilize Facebook la, ou ka itilize TikTok la. Se pa kesyon chita ap tande zen tout lajounen pou vann yo. Ou rele zanmi w, e m ap di, m ap fè reklam pou ou tou. Depi on moun ou pran di ou se on ti machann zile, m ap fè reklam sou paj ou pou m di bon, gon ti machann zile nan New York la kounye an, men nimewo telefòn li, al achte pwodui zile nan men yo. Lè konsa nou vann diri on pri, kote ke li menm lè moun nan vann li, li ka fè ti kòb pa l ladan l.